Vwala, e la nou tounen nan Kafou a, e ou konnen, Kafou a se yon zòn ki enpratikab anndan vil la depi aprè gwo lapli fin tonbe, zòn sa a li menm, li vrèman enpratikab. Ebyen, nou gen yon enstans se SEMA, se chofè moto an aksyon o nivo vil la, yo menm k ap fè yon travay. N avèk prezidan la ki va di nou. Prezidan, bonjou, se responsab asosyasyon sa a, di nou non, nan ki lide travay sa a, èske se nou menm ki mete sa oubyen nou gen yon akwentans politik ansanm avèk nou? Nou di w bonjou, nou se CMA, Chofè Moto an Aksyon. Nou se yon ekip chofè moto ki mete tèt nou ansanm, nou di nou vle fè sosyal nan vil la. Nou pa sèlman la pou nou kondwi motosiklèt nan lari a, kouri moute, men nou gen bagay enpòtan, nou bagay sosyal ke nou menm nou mete tèt nou ansanm pou nou fè nan depatman an. Se premye edisyon nou, nou te estime ke Kafou AF la pa bon. Jodi a nou fè yon netwayaj total kapital ladan. Demen si Dye vle, granm maten n ap nan Madokodo, nou pral fè yon lòt travay menm jan ankò pou ke nou mete yon lòt imaj anndan vil la. E ki akonpayman ou jwenn pou travay sa a, nan travay sa w ap fè la a? E nou pa gen akonpayman ni lameri, ni leta ayisyen. Nou gen lèt nou te reponn, nou te distribiye bay plizyè ONG nan vil la. Malerezman gen yo pa reponn nou, yo panse se kòb nou n ap chèche pou nou manje. Nou gen sèlman kè avèk EPER ki prete nou kèk materyèl pou ke nou fè travay sa. Avèk espesyalman senatè Belizaire tou nou te voye yon lèt ba li ki te reponn nou, ki te bay yon ti patisipasyon. Men travay sa, kòman nou wè l? Èske nou, daprè nou menm, nou satisfè a jan popilasyon an ye a? Oubyen ki sansibilizasyon nou pote bò kote popilasyon an? E sansibilizasyon n ap mande popilasyon an, se ede nou kenbe vil la pwòp pou ke yo sispann jete fatra nan lari a. Se sa n ap pase nan plizyè radyo, nan plizyè medya pou ke nou fè sansibilizasyon an, paske nou vle vil la omwen gen yon lòt imaj ladan pa rapò avèk fatra ke k ap enpoze moun viv nan depatman an, nan vil Jeremi. Dakò, mèsi. Avèk nou, majistra, youn nan mè nan katèl lan. Madam Yves Rose, bonjou sou Grandans News TV. Di nou non, nou wè ou nan lari a kòm fanm ki toujou la pou konbat fatra, sa k pa bon nan vil la. Kòman travay sa ap dewoule la? Òganizasyon sa a, CMA, se yon òganizasyon se lakay mwen, se mwen ki fonde l. Mwen te tande Louko Dezi te gen Pòtoprens, yo mande Louko, yo desann isi, yo fonde menm bagay la. Pòtoprens gen CMA, Jeremi gen CMA tou. Men nou fè, nou mete tèt ansanm nou alokazyon fèt premye me pou nou gen 3 jou pou nou netwaye nan vil la. CMA se pa lajan l touche pou sa. Se pa asenisman. Se e travay n ap travay. Nou fè travay nou avèk pwòp men nou, avèk kèk òganis ki prete nou bwèl pèl pou nou kapab netwaye. E èske nou pa jwenn akonpayman bò kèk enstans konsène yo pou travay sa? Non, li pa akonpaye, li pa akonpaye pèsòn moun, se moun yo ki pran desizyon yo pou yo netwaye lari a, CMA. Dakò, mèsi.